Yes, se Don Delson ankò. E bonswa, bonswa tout moun. Brèfman, e nou pral fè yon ti pale de konsènan de sa k genyen nan wout la. Soti Brezil, Chili, pou pase Meksik, pou tonbe anba pye bwa, pou tonbe kay tonton an. Epi m ap pale nou de sous motivasyon mwen, kisa ki fè ke mwen motive. Answit, mwen ap fè yon ti, mwen pral bay kèlke enfòmasyon konsènan de moun ki an Repiblik Dominikèn yo. Kisa yo kapab fè, kisa yo ta kapab fè pou yo kapab tonbe nan youn nan peyi an Amerik di Sid yo, pou yo kapab pran wout la menm jan moun Chili yo, moun Brezil yo ap fè l la, pou yo kapab tonbe anba pye bwa tou, kay Tonton Sam. Byen. Premyeman, mwen menm, sous de motivasyon m, mwen pran egzanp la sou mwen, sou sa m te fè depi lè m te rive an Repiblik Dominikèn. M pa gen moun ki kapab demotive m. M toujou kwè, lè yon moun di m konsa ke sa a l ap difisil pou m fè l, m toujou kwè ke depi m vle, m kapab fè l, paske moun nan pa konn destinasyon m. M sonje 2012, 2013, lè mwen te antre an Repiblik Dominikèn, manman mwen t al chèche mwen nan yon stasyon ki rele Pintura. Lè manman mwen al chèche mwen, li te gen yon zanmi l ki misye se fwi l te konn vann nan bourèt, l ap pwonmennen fwi nan bourèt. Tout anba flanm solèy e sa l fè. L achte pou l revann. Epi lè misye wè nou, li di, li rele manman m, li di, O! Nan moman sa a la, ou vini avèk misye, ou kite misye vini, jan bagay yo ye la nan peyi a. Manman m di, Ebyen, pa gen lechwa, se pitit mwen li ye, oblije kote m ye, l kapab la tou. Epi l vini pou l regle afè bagay lekòl li, epi lè l ka jwenn yon bagay pou l fè, l fè l. M santi m pran kou, m di kèt, ebyen, si misye di sa, antanke yon jèn parèy mwen, petèt sa kapab konplike pou mwen. Tandike se pa t janm te sa vre. Etwal nou pa gen menm lè pou l file. Ok, sa ka rive yon moun gen dwa la, li gen 10, 15 an la, li pa janm fè anyen, epi ou menm ou parèt la, ou gen 2, 3, 4, 5 an la, ou gentan fè yon pakèt bagay. Lè konsa, y ap di se nan dyab ou ye. Tandike se pa sa, sa se desten pa w, pèsonn moun pa konnen l. Epi, aprè, al lekòl, al nan fakilte, epi lè mwen vin fini, mwen ale nan yon travay. Lè mwen rive nan travay la, di a, nèg ap byen vire, byen bagay, nèg ap fè bèl kòb. Epi li menm, li toujou rete nan menm bagay la avèk bourèt li nan men l. Menm paspò li pa janm fè. Aprè se mwen menm ki gentan vin gen kontak, ba li te vin fè paspò li pa kapab jwenn li, se mwen menm ki chèche kontak pou li, kontakte moun ki pou fè l jwenn paspò a rapid. Ok, epi nou nan menm sòl, m ap peye menm sòl ansanm avèk li, sètadi ke li menm li te la anvan m, li panse ke bagay yo te kapab pi mal pou mwen, tandike non se pa janm sa. Aprè sa mwen menm m vin fè kòb mwen, m pati, m kite Repiblik Dominikèn, paske m pa renmen jan sistèm nan ye a. Epi li menm jiskaprezan la l toujou la. M pa kwè menm paspò petèt moun sa poko menm genyen menm. Ou konprann? Se jis pou m di w ke lè yon moun di w non li pa kwè sa ap posib pou ou, se pa Bondye ki di sa. Depi w vle w ap fè l posib. Se travay li ye, se fokis. Di konsa, men kisa mwen vle fè. Men kisa mwen vle ye. Men pou kisa mwen egziste. Se sa. Ok, ann pran le ka de moun ki ap pran wout lan, moun ki ap rantre, moun ki ap kite Chili, Brezil yo. Eske se yon move bagay li ye? M pa kwè ke se yon move bagay non. Lè nou t ap kite Ayiti pou nou te antre Brezil, pou nou te antre Chili, eske l te move bagay? Non, l pa t move bagay. Lè nou t ap antre an Repiblik Dominikèn, èske l te move bagay? Non, l pa t move bagay. Ebyen, se menm jan tou. Nou kite peyi nou pou nou antre nan, pou nou antre Sendomeng, pou nou antre Chili, pou nou antre Brezil. Si l pa t move bagay, ebyen nou pa ka pou nou pè oubyen pou nou krent kite yon lòt peyi etranje nou ye pou nou ale nan yon lòt peyi etranje. Nou pa ka kont sa. Pa pè sa a ditou. Pa janm pè rekòmanse. Se erè sa a yo fè nou depi lè nou piti. Yo tòtire nou an Ayiti, nan lekòl yo, ke yo pa vle nou fè erè, yo pa vle nou fè fot. Fòk ou da admèt pou fè erè. Lè w fè erè a, ou efase l pou w rekòmanse ankò. Mwen m pa janm pè sa. Afè lè moun ap di m konsa ke, oh, w ap kite yon peyi pou al travèse nan yon lòt e rekòmanse, pou al rekòmanse. Wi, se la m fò a. Fò mwen dakò ke pou m siprime mezi sa m te fè yo nèt oubyen mwen efase yo pou m rekòmanse ankò. Si e pa sa ou pap janm arive anyen ditou. Gen moun kap di wi, bagay ou te fè nan 15 an nan Chili, bagay ou te fè nan 15 an nan 5 an nan Chili, nan 5 an nan Brezil, kounye a la pou w kite tout pou al rekòmanse ankò Etazini. Tout se bullshit y ap pale la, tande. Se ou menm ki pou, ki konnen kisa ou vize, kisa ou vle ye, pou ki rezon k fè mwen deside m pou m kite Chili, pou ki rezon k fè mwen deside m pou mwen kite Brezil pou mwen antre Meksik. Lè m rive Meksik, m ap konnen kisa m ap fè. Se ou menm ki pou di sa. Paske imajine w, mwen genyen 2 nèg bò lakay mwen. Toulè 2 nèg sa yo, yo nan peyi a. Anba pye bwa a. Nou wè kisa m vle di nou. Gen youn ki ale avan, lòt la ale aprè. Gen youn ki te nan yon peyi etranje, li travèse, li wè l poko ka gen papye, bagay yo pa bon pou li, se an kachèt l ap travay. Li di konsa ke nan mal nan mal nèt, li pran kanntè, li travèse kay tonton an. Lè li rive kay tonton an, epi nan aktyèlman la a, misye a, m pa konn si misye pa menm natiralize menm. Epi misye nan lame amerikèn. Lòt la ki te la avan, menm ti pyès li poko menm genyen menm. Epi, sa ki ale aprè a, l gon pakèt bagay li ap fè. Pa okipe moun ki ap demotive w, ki ap di w non, pa kite sa w te kòmanse fè Chili pou w al rekòmanse Ozetazini. Tout se tenten y ap di. Ou rive Ozetazini, si w wè l pa bon pou ou, ou lage w Kanada. E, Bondye di nou konsa ke nou menm pèp Izrayèl la, paske nou se desandan pèp Izrayèl la tou, depi w kwè nan Bondye, kote nou mete pye nou, li ap ban nou l kòm eritaj nou. Gen moun ki pral di m konsa ke yon kretyen pa kapab vwayaje ilegal konsa. Wi, yon kretyen konn fè l, paske Bondye, li te, kote l te konn ap pase ansanm avèk sèvitè li yo, se nan tè ilegal. Paske tè sa a, se pa peyi kote yo te konn ap travèse lè yo t ap soti ann Ejip yo, se pa t peyi yo te ye. Men, Bondye di yo ke tout kote nou pase ak pye nou, nou mèt met nan tèt nou se mwen menm ki ban nou l. Nou gen dwa pou nou pase la. Ebyen, menm jan tou gen moun k ap di ke nou pa ka pase 8 peyi pou nou pral tonbe Ozetazini. Wi, ou gen dwa pou fè l. Paske ou gen yon bagay ou bezwen, se ou menm ki pou mete pye w nan dlo a pou al chèche l. Ou wè dlo sa a la w ap gade la a. Dlo sa a la w ap gade la, ou wè ki fon. Tout moun pè mete pye yo ladan, men gen yon bagay lòt bò larivyè a, ou bezwen pran l, bagay la p ap vin jwenn ou kote w ye a non. Se ou menm ki pou degaje w pou naje pou al dèyè l. Al chèche l, mennen l ba ou. Se ou menm ki pou al chèche l. Si ou pè pou ou abandone sa w te kòmanse fè, pou al rekòmanse youn, ou p ap janm anyen ditou. Ok, ou p ap janm anyen ditou. Paske laj dizan pa laj ventan. Opòtinite Etazini ap ba w, opòtinite Kanada ap ba ou, Chili p ap ba ou l, Chili pa genyen l. Chili pa genyen l, Brezil pa genyen l. Repanse, relve w. Si nou ap fè erè, n ap kite chans sa yo pase, sa yo e nou menm ki konnen. Se nou k konn afè nou. Mwen menm, m motive, mwen menm, m deside pou mwen motive moun. Paske, ki opinyon m? Se ke, se lòske mwen wè ke m kapab fè 2, 3 mil dola, 2, 3, 400 mil dola, yon lòt Ayisyen kapab fè l tou. Epi, lè nou rive, lè nou deside nou pou nou desann ann Ayiti, chak moun kapab monte yon bèl ti kay, chak moun kapab gen opòtinite pou l gen ti machin li, chak moun kapab mete yon pano solè lakay li, li mete kouran lakay li. Konsa peyi a ap vin devlope. Mwen e sa, e pou sa mwen m vle motive tout Ayisyen yo. Pa okipe moun, dan tan lontan, nou wè tout paran sa yo ki te konn ap pran kanntè, dan tan lontan bagay la te konn pi konplike toujou pou yo menm. Pran kanntè pou yo te konn ale Miami. Ok, gen ki te konn mouri nan dlo. Li te pi trajik pou yo a sèt epòk. Mouri nan lamè, men yo te konn toujou fè l. Ebyen, jounen jodi a la, pitit moun sa yo, n ap tande, nou toujou ap tande yon Johnson Napoléon ap pale de yon sèten de piman bouk, yon seri de Toto Nesesite, yon seri de ansyen mesye sa yo. Ebyen, se nan kanntè yo te konn ale. Dlo a te pi move ke ti sa nou menm ki Brezil, ki Chili n ap andire la, nou di konsa ke nou pè fè l la, tande. Se ou menm ki pou retire espri negatif nan tèt ou. Y ap di w konsa ke wout lan gen lapli ladan l. Y ap di w konsa ke wout lan yo fè kadejak sou moun. Moun mouri ladan l. Men gen yon koz ki fè sa. Mete lajan nan pòch ou. Byen panse, byen motive w sikolojikman. Epi tou, degaje w, mete pye w nan dlo. Se li l ye. Li pa gen lòt opsyon ankò. Se li l ye. Degaje nou,